Byenveni sou chanèl pa w la, ki se chanèl Lòm Enfo a. Nou vin pataje yon motivasyon avèk ou sou paj sa a, kote anpil nan nou ta renmen vwayaje, men ki gen anpil pèrèz oubyen ki gen anpil kesyon y ap poze, byen petèt enfòmasyon sa a pral ede nou. Ki konpòtman mwen dwe genyen lè m ap kite Ayiti pou m ale nan yon lòt peyi? Ou menm ki sou videyo sa a, videyo a pral vrèman enteresan. Pa dekonekte! Si ou tonbe sou chanèl sa pou la premye fwa, ou gen yon sèl bagay pou fè, kouri abòne avèk chanèl la. N ap ba ou yon ti espas pou kapab fè sa, like, pataje. Nan yon ti moman, n ap retounen pou nou vini enfòme. Madam e mesye, bonjou e bonswa, kòman nou ye? Pa bliye, ou sou chanèl Lòm Enfo a, zanmi pa w la. N ap remèsye Bondye Granmèt la pou gran opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou ansanm nan nouvo videyo sa. Jodi a mwen vin pataje avèk nou motivasyon, konsèy. Chanèl sa a se chanèl kote w ap jwenn enfòmasyon sou vwayaj, motivasyon, opinyon pa m tou sou anpil bagay ki gen dwa ap pase atravè peyi Dayiti oubyen atravè mond lan, avèk anpil lòt ankò. Ou menm ki sou videyo a, nou deja remèsye w pou sipò ou, san ou menm travay n ap fè a pa t ap gen sans, pa t ap gen valè, e nou te kapab gentan dekouraje. N ap mande w pou toujou kontinye sipòte nou pou nou kapab avanse avèk travay la. Ou menm ki ta renmen kite peyi Dayiti, oubyen ki ta renmen kite yon peyi pou ale nan yon lòt peyi, videyo sa a egzakteman se pou ou, pou nou kapab vini fè yon ti pale. E ou menm ki yon konsèy anplis ou kapab pote, tanpri kite l nan yon kòmantè. Nou pap janm bouke remèsye w paske ou fè nou konfyans pou nou kapab ansanm nan chak videyo nou lage. Mwen genyen 80 pousan moun sou chanèl sa a ke se moun ki enterese de vwayaj oubyen moun ki vwayaje deja. Ebyen, se poutèt sa mwen toujou pote konsèy, motivasyon. Se pa sèlman vin ba nou enfòmasyon kòman tèl peyi ye, kilè peyi a li menm l ap libere pou nou antre, men pou nou pa janm kapab pote konsèy nou avèk motivasyon. Lè nou pataje jan de enfòmasyon sa yo, nou kapab vrèman motive kèk moun pou nou kapab ale vè lavan. Ou menm k ap poze m kesyon, èske si m rive nan peyi Brezil, Chili, konbyen kòb mwen kapab touche? Zanmi m, konsèy pa m mwen kapab ba ou. Nan moman sa yo n ap viv la, prèske pa gen salè minimòm ki ka reponn avèk bezwen yon moun 100 pou 100. Pito plis mande yon moun, lè m rive nan peyi sa a, aprè ennan dezan, pou ki jan de moun, ki jan de moun pou m ta ye, pou peyi sa a itil mwen? Kisa m ap ka aprann lè m rive nan tèl peyi? Mwen konnen anpil nan nou ki ta renmen pati, nou fin fè etid klasik nou Ayiti. Gen nan nou ki kòmanse kèk pwofesyon ki poko genyen diplòm nan men l. E si yon moun asèpte rete lekòl ann Ayiti pou fini etid klasik ou, zanmi m se paske ou gen yon rèv. Mwen pa ankonseye w antre nan yon peyi, lè ou vini ou jwenn tout moun ap travay salè minimòm, ou pral bat pou travay salè minimòm. Salè minimòm pa ede oken moun reyalize vi w lè ou rive nan nenpòt peyi. Kèlkeseswa Etazini oubyen Kanada, yon moun k ap travay salè minimòm ki pa gen yon bagay l ap bay nan sèvo a oubyen ki pa gen yon biznis, li p ap ka itil tèt li anyen paske l ap sèlman travay pou l peye kay, pou l peye bil. Konsèy pa m mwen ka ban nou, sispann mande konbyen kòb mwen ka touche lè m rive nan tèl peyi. Sitou ou menm ki pa genyen bann timoun sou kont ou. Eseye mande, kisa m ap ka aprann lè m rive nan peyi mwen prale a? Kisa peyi sa a ofri imigran? Pou ki jan de moun peyi sa a li menm li ouvri? Anpil moun rive aletranje men ki mal pou yo reyisi vi yo. Reyisi vi w se pa lè ou konstwi de twa blinding Ayiti. Reyisi vi w se pa lè ou gen twa kat machin w ap woule nan yon lòt peyi. Men reyisi vi w se lè ou kontante avèk mwayen ke ou kapab antre, ou santi w alèz kote w ap viv la. Sa se premye pa ki pèmèt yon moun reyisi vi l. Paske gen moun ki gen anpil lajan, men yo pa janm santi vi yo reyisi. Gen moun k ap woule machin yo vle, yo pa santi vi yo reyisi. Men, stabilite kapab mennen w anpil kote ke ou pa t espere. Konsèy m ap pote pou ou menm ki se yon jèn k ap soti ann Ayiti nan moman n ap pale la. O Brezil, gen anpil moun ki pa ka travay nan nenpòt konpayi, sitou konpatriyòt nou yo. Poukisa? Yo mande w pou fè etid klasik ou konplèt e fòk ou gen diplòm nan. Li pa sèlman pou ou menm ki etranje, li pou pwòp brezilyen an tou. Si toutfwa ou pa gen sètifika fen detid ou nan men w, ou p ap ka travay nan nenpòt konpayi. Sa se yonn nan bagay pou montre w si w pa gen sètifika fen detid ou depi Ayiti, ou deja genyen yon baryè pou w travay nenpòt kote nan peyi Brezil. Byen petèt nan peyi Chili li kapab konsa, e lè w rive Etazini tou, li kapab konsa. Si w se yon moun k ap vin chache stabilite nan peyi Brezil, ou genyen sètifika fen detid ou deja, zanmi m tanpri, mache avè l, paske w ap gen bezwen l. Gen anpil travay fòk ou genyen l pou yo asèpte w ladan l. E ou menm ki poko genyen l ki rive nan peyi sa a. Peyi Brezil, anpil moun ap di, lekòl gratis, inivèsite gratis. Zanmi m se pa tout moun ki jwenn chans jwenn jan de opòtinite sa. Lekòl fen detid w ap jwenn li gratis. Sa a mwen garanti w, kèlkeseswa kote w rive si w poko genyen sètifika fen detid ou nan men w ki se sètifika filo a, w ap kapab al lekòl gratis. Men, inivèsite a, a 100 pou 100 l pa gratis. Se pa tout kote ou tonbe nan peyi Brezil ou pral jwenn inivèsite gratis. Pa kite yon moun mete sa nan tèt ou kòm yon baryè oubyen kòm yon avantaj lè w rive nan peyi sa a, si w pa jwenn li pou bay tèt ou pwoblèm. Mwen menm, mwen pa garanti w a 100 pou 100 lè w rive nan peyi Brezil, ou pral jwenn inivèsite gratis. Paske gen anpil inivèsite se peye yo peye. Inivèsite leta a se yon sòt de egzamen yo fè. Menm pou pwòp brezilyen an, konkou sa a pa osi fasil. Mwen pa bezwen mande w, se ou menm ki ayisyen ki apèn rive, ki poko pale pòtigè, ki pral jwenn chans reyisi nan konkou sa a. Men avantaj yo konn bay, gen yon kantite pwen ou fè nan konkou sa a, ou kapab jwenn demi bous pou al enskri nan yon inivèsite prive pou w kapab kontinye kou ou vle a. Paske gen de pwofesyon ou vle aprann ki plis koute ke yon salè minimòm chak mwa. Di m sa w vle si w pa gen yon moun ki pou ede w. Si ou ta vle aprann yon pwofesyon, ou antre nan yon inivèsite, w ap peye 1500 reais pa mwa. Èske inivèsite sa pral fasil pou ou? Non l p ap fasil. Men, gen anpil kou teknik tou, gen pafwa ou konn jwenn yo gratis. Men pa kite moun mete sa nan tèt nou, anpil Ayisyen di m ap vin etidye Brezil, yo di inivèsite, lekòl gratis. Men anpil konpatriyòt nou yo toujou genyen ide sa nan tèt yo, m ap vini Brezil pou m kapab etidye paske yo di m inivèsite gratis. Zanmi m, se pa tout moun ki jwenn chans al fè inivèsite yo gratis nan peyi Brezil. Men daprè kantite Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil, ou jwenn minimòm k ap etidye. Mwen pote konsèy sa a pou nou paske mwen konnen anpil nan nou ap chèche refij yon lòt kote. Se pa paske nou ta vle, men anpil nan nou tou pa konnen lè m rive nan peyi sa a, kòman m pral fè pou m reyisi vi m. Ou menm k ap soti Ayiti avèk yon objektif, ou menm k ap vwayaje avèk yon objektif, zanmi m, toujou ekri l. Avan ou deplase menm, konsèy pa mwen se pou w gentan konnen a ki rèv w ap deplase. Mwen pa deplase, mwen vin fè tout vi m ap travay avèk moun. Wi, fòk ou travay avèk moun okòmansman, ou pa janm konnen. Pandansetan w ap chèche fason pou w aprann yon bagay oubyen pou mete kreyativite w deyò. Paske depi w ap viv nan yon kominote, ou pa genyen moun ki bezwen w, ou pa genyen moun k ap chèche w, zanmi m, mwen pa kache pale w, ou se yon moun ki mouri debou. Kòman yon moun pral chèche m? Kòman yon moun pral renmen m? Nan lavi sa a, pito w plis chèche yon moun pou bezwen w, ou pa chèche yon moun renmen w. Poukisa? Lè yon moun renmen w, Nenpòt ti bagay ki ka pase mal, paske se lòm ou ye, li gentan pa renmen w ankò. Men lè se bezwen yo bezwen ou, kèlkeseswa kote w al kache, kèlkeseswa kote w ale, y ap toujou bezwen w. Sa moun nan ap bezwen an, se ou menm k ap ka fè l, se ou menm k ap ka ede l. Kit byen, kit mal, y ap toujou bezwen w. Ebyen, zanmi m, chèche pou moun bezwen w, pa sèlman chèche pou moun renmen w. Mwen remèsye chak grenn nan nou ki te pran pasyans, ki gade videyo sa jiska lafen. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.